Apa lè m pale, nou di mwen k pa konn sa m ap di. Enben men ni. Men ni. Ap di w, lè m met yon bagay, n ap di w moun nan, o moun nan sesi, moun nan sela, moun nan ansent, li ansent. E pa espri yo fè pou yo manje moun? Hein? Pou moun rete pou fè yon kalte bagay konsa? Ou panse nou, nou menm jenès maskilen an, n ap pran l nan men w? Non monchè, e pa vre. Jan m di nou an, staff mwen an kanpe dan la. Nou p ap pran sa. Nou p ap pran sa. Dosye mekòp la, m kenbe l nan gòj. N ap sispann. M pa di nou pa pase ti bagay nan figi nou. Men jan n ap fè l la la, nou p ap pran l nan men nou. Nou bezwen manje moun? E vre? An, jan m wè l fè l la la, nou pral di m se ansent li ansent? Oubyen, dyab k ap manje l? Gad yon koze mesye. Hey! Sa e dòmi moun jodi, leve bèt demen wi. Ooh, gad ki jan medam yo gen kran.